Gade, gade sa Didier Fils-Aimé fè. Ou wè li met minis finans la atè. Li pa mete minis finans la atè paske afè lajan non. Li mete l atè paske minis finans lan, lan sa nèg KPT yo t ap fè a, se misye non l te site kòm moun ki ta pral ranplase Didier. Men si Fils-Aimé t ap voye yon sinyal fò pou l moutre ke gon bann bagay gouvènman pa l la p ap ladan l. Minis dèspò a lan figi moun toujou. Minis defans lan, kit li antò, kit li pa antò, paske li poko jije, ni yo poko mennen ankèt sou li. ULCC ouvè ankèt, men ankèt la poko bay rezilta. M pa ka di l gen rezon, m pa ka di l gen tò, ni m pa ka di direktè jeneral la gen rezon. Men lè yon direktè jeneral, paske minis spò a, se yon direktè jeneral, minis dè spò fanm nan wè k nan gouvènman Didier Fils-Aimé a, se yon direktè jeneral li tou wi ki denonse l. Se yon direktè jeneral li k al nan ECC ki bay yon bann enfòmasyon sou li. Epi lè moun yo al mennen ankèt, epi yo jwenn tout sa, tout sa direktè jeneral la di a, tout se verite. Epi yo jwenn plis wi, ke sa misye pa di tou yo jwenn tou wi. Kounye a direktè ministè, direktè jeneral ministè defans lan, li akize minis lan, m pa di sa l di yo se verite. Non sèlman, wi, fè pran ti dlo m mwen. Pran yon bidon dlo m mwen. Non sèlman li akize minis defans lan, li pa ret la non. L al nan ULCC wi, avan yè. Li monte lan radyo, li akize minis defans la kòm vòlè. Apre sa, misye al nan ULCC avèk dokiman nan men l, li fè 5 èdtan. Y ap kuizine l pandan 5 èdtan, l ap bay anketè ULCC yo pis sou minis lan. Kon la, si Fils-Aimé gon vrè, mèsi bokou. Si Fils-Aimé gon vrè mesaj li t ap voye, moun li nan kont avè yo, li gen pwoblèm politik avè yo, se sou yo li t ap kouri avan? Non. Menm si li t ap kouri sou yo, men li t ap pran minis dèspò avèk tout minis defans lan. Li t ap mete yo deyò nan gouvènman an. Men minis dèspò a rete lan figi moun. Malgre gen 2 ankèt ULCC plis ECC ki pwouve e vòlè l ye. Men l rete la, di donk Didier Fils-Aimé pa gen okenn koripsyon l ap vin konbat. Dayè l pa ta ka konbat koripsyon tou. Paske li pa gen kann sa lan bourèt li. Minis defans lan, pa rapò avèk bri direktè jeneral la kouri sou li, li t ap mete l sou kote tou. Ou pa wè se Youri l revoke, se minis finans lan l revoke? Nou pa wè sa k pase, paske moun sa yo pa patizan l. E patizan Fritz Jean yo ye, li mete yo deyò bonè nan gouvènman l. Donk, li pa gen pwoblèm koripsyon. Misye pa voye okenn siyal. Sa misye fè a, li montre misye pa gen dimansyon politik. Epi Ayiti se sèl, ou wè Ayiti, djòb nominasyon se bèl djòb. Ou al nan eleksyon ou pa bon, epi nèg nome w. Popilasyon an di li pap ba w manda, paske li pa kwè nan ou. Epi, pèp pa vote w, politisyen ba w pouvwa. Ou konprann? Sa vle di donk pa gen okenn, Fils-Aimé pa voye okenn siyal, Wa Meme pa voye siyal. Pa voye okenn siyal pou l vin di l ap konbat koripsyon. Paske minis spò a lan anba vant li. Minis spò a e vòlè l ye. L a voye somasyon ban mwen si l vle. Men e vòlè l ye. Lè l voye somasyon ban mwen an, m a pran rapò ULCC a, m al avè l tribinal la. M pa ka di minis defans lan se vòlè, paske ankèt sou li a ouvè men li poko bay rezilta. Men nan tout peyi ou pran nan gwo skandal sa, ou sipoze sou kote. Se sof an Ayiti, non dirijan ap site lan lòbèy, epi dirijan ret nan figi moun, e l ap gad tout moun nan je. Nan peyi blan, gon soupson de koripsyon sou ou. Yo poko menm mennen ankèt, ou oblije demisyone. An Ayiti, yo kenbe nèg la nan vòlè. Bon, fi sa li menm, bon, fi sa pi anraje kon bouzen, wi, fanm ki minis dèspò a. M pa janm wè je yon moun chèch konsa non. Menm lè fanm vòlè, bagay ki lèd wi. Bagay ki lèd lè fanm vòlè wi. Kijan wap gade mari w a pitit ou a zanmi w lan figi lan je. Non ap site lan medya. Ke ou detounen 50 milyon goud, ou detounen 10 milyon goud, ou mete kòb sou non, sou non, sou non frè ou. Bagay yo pwouve nwa sou blan, men ki dat ou depoze yo, men, anpi Fils-Aimé kenbe ou, anpi Fils-Aimé, premye bagay li lanse minis finans lan l revoke. Paske minis finans lan ta pral ranplase l. E sa k pwoblèm peyi a, e pa vre? Sa di misye moutre l sans dimansyon. Misye pa gen okenn dimansyon politik pou de òm deta. Nou fè nenpòt moun ann Ayiti òm deta. Men pwoblèm Ayiti. Nenpòt moun òm deta. Kon a rele 10, 7 malandren ki te vote l yo. Mande yo sou ki baz yo te vote l. Pa gen youn ki ka di w. E l pase a 7 sou 7. Moun ki pa t vle l, se te Fritz Jean. Bon, finalman, yo te konvenk Fritz Jean, yo fè l vote l. Al mande yo tout sou ki baz yo te vote Fils-Aimé. Pa gen youn ki ka reponn ou. Sou ki baz on nèg minis an Ayiti? Paske premye mandatè pèp la, premye mandatè peyi a e pèp la. Tout nèg ki bezwen chèf, w al devan popilasyon an. Lè gen eleksyon ou di vote w, swa kòm prezidan, swa kòm senatè oubyen kòm depite oubyen kòm majistra. Paske gon bagay pou Fils-Aimé sonje byen, Youri Chevry t al nan eleksyon an kòm majistra, pèp la vote l wi papa. Moun Pòtoprens vote l wi. A e li ki te majistra. Ou al pou senatè Lwès yo pa vote w. E Kato yo vote. Sa vle di sou baz vòt misye gen lejitimite pase w. Men kòm Ayiti se yon peyi tèt anba li ye, se gon bann faiseur de roi lan peyi a, enben faiseur de roi yo fè w rive kote w rive a, epi ou rive la kounye a, ou sèl mèt abò. Jodi an, yon nèg k ap pran pouvwa a ki kriye tankou yon ti bebe. Epi jodi a men ni. Nèg yo te pran, nèg yo te pran l pou egare, e, 9 enbesil yo te pran l pou egare, a pa egare a. Yo pran Laurent Saincy pou egare. Paske te gon gwo joure k t ap fèt lan KPT a, ant Gilles avèk Laurent Saincy. Gilles te di Laurent Saincy tout moun ki la a gen diplòm, yo gen sesi, yo gen sela, se ou menm ki pa gen anyen lan men w. Li menm se doktè l ye, entèl se enjenyè, entèl se agwonòm, entèl se bagay. E sa wi Gilles te di Laurent Saincy lan yon joure. Enben, nèg ki pa gen diplòm nan, li kraze moun nan, nou tout. Nèg ki pa gen tit, ki pa fè inivèsite, jan n ap di l la, li soti ganyan sou nou. Li bloke nou, yon desizyon nou pran a 5, li bloke nou, li fè l pa ka pase. Grenn li menm. Byen antandi, byen kore pa chaje dafè Wouster. E la, an Ayiti, anvan nou joure moun, moun sòt, anvan nou bagay, gen de lè fò n reflechi, wi. Gen de lè fò n reflechi. Gen de lè fò n reflechi anpil. Anvan nou joure moun, anvan nou ba moun nenpòt ki non jan nou vle. Chak moun gen nan domèn pa l li ekselan. Chak moun gon kote l eksele byen. Misye mouri pou l, misye dead chicken ni. Nou goumen pou pouvwa, nèg ki bezwen premye, nèg ki bezwen dezyèm. Misye mouri ti kòl la, dayè l pa t menm t ap lan anyen. Se 3 brakè yo, jan nou te rele yo a, ki vin mete l nan, sou sèn nan. E 3 lòt nèg yo elimine, epi li menm, li vin parèt. Epi nou ba l dènye men an, li di pa gen pwoblèm, l ap pran dènye men an. E sòl wi, ou pa konnen sòl gen moun ki cho pou yo pran premye men? Sòl la gen 20 moun ou cho pou pran premye me. Kounye a w gen 19 moun ou pral peye. Ou pran premye me a, kòb la bèl. Men apre sa ou gen, epi gon moun li menm ki li ret dèyè a. Li pran dènye me an. Li peye, li mare kè l peye 19 moun. Kon a dènye me an e li menm, kon a li menm, kon a tout kòb li antre nan men l. Li pa gen, kon a li pral di, a, si n ap refè sòl la e mwen ki te dènye, kon a e mwen ki pou premye. Si m pa ka premye, m pa ladann. Paske mwen ki te dènye. Kon a tout moun pral di, a, mezanmi li te dènye vre. Ou konnen w ba l premye. Epi sòl la pral rekòmanse lòt mwa. Kon a ki sa k pase? Li gen 2 men kole. E tankou m ta di w 31 desanm, premye janvye, e 2 mwa, e 2 mwa diferan wi. Li gen 2 men kole. Li jwenn 2 mwa kole. Men se ventyèm li ye a premye. Men e 2 mwa kole l bay wi. Enben e Laurent Saincy wi. Li kite nou goumen. E gwo entèlektyèl nou ye, nou gen gwo diplòm. Nou bagay, li pa di nou anyen, li menm li pa politisyen, li pa konn al nan eleksyon. Se tchoul Olivier Barreau li ye. Li pa di nou anyen. Epi l ap pran dikte, men e sa nou bliye wi. Moun ki voye l yo ap ba l dikte, di kite yo. N ap fout yo yon kou touye, lè bagay la rive lan fen an. Enben. Apa Zokiki ki te cho lan Lebrun vin met Jeantel bò kote l. Apa maten an e nan pastè Moïse li tounen. E pa bagay pou m ta ri. M fèk ap plenyen pou pastè Moïse la. M ta byen renmen pastè a lage e pa e pa e moute pou moute nou jan jan ayisyen an komik wi. Zokiki fin anraje pandan tout semèn nan ki sot pase la. Kasasyon e jij Lebrun. Maten lè m rele Zokiki m panse enstalasyon l pral fè li di a m lan wout la m pral nan nòdès. M panse Zokiki pral di m a monchè m pap ka pale avè w la paske n ap regle enstalasyon jij Lebrun. M panse se sa m pral jwenn kòm repons. Zokiki di m a monchè m pral nan Nòdès la e ou konnen dosye pastè Moïse la men semèn pase. Semèn pase a pat gen dosye pastè Moïse. Se te e jij Lebrun ki t ap konjige. Nèg yo, tout nèg koupe ti, kase tike yo foure anba dèyè yo. Tout nèg dakò yo pèdi. Paske se sa k rive, Tonton Sam frape men l sou tab la. Men sa l, men depi avan e sa l t ap ye. Mèt Wilson ki se zanmi m, 3 mwa de sa voye yon voice ban mwen pou l di a Roody m pa dakò avè w non, e ou bay ameriken twòp pouvwa. Men kisa m ye ti Roody pou m bay ameriken pouvwa? Sa m ye? M chita m ap fè yon emisyon, mwen m lisid nan sa m ap di yo, m pa gen patizan. KPT pa patizan m, Didier Fils-Aimé pa patizan m. M lisid. La mwen di, ou mèt wè tout nèg k ap ranse la. Rezilta final la, e ameriken ki genyen l. Bon, si yon Ayisyen pa dakò sa, enben se yon egare w ye wi.